Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Si w se yon nouvo sou chanèl la, m ap di w byenveni e m ap mande w pou w kapab abòne epi peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo ou kapab jwenn li. Jan nou konn di l deja, sou chanèl sa nou lage de videyo atravè de teknoloji. Jodi a nou pote yon ti videyo trè kout pou ou, kote nou vin montre ou yon KineMaster ki pa gen logo sou li. KineMaster sa trè bon. Ou menm k ap fè videyo pou lage sou YouTube, m ap envite w pou pran KineMaster sa paske KineMaster sa pa gen logo sou li. W ap annik fè videyo a epi w ap wè l pa gen logo. M pral montre nou ansanm, men KineMaster a, m klike sou li. M pral montre nou videyo m fè sou li san logo, wè. Sa e videyo m fè sou li deja. Wè. Sa e videyo m fè sou li. W ap wè l pa gen logo. Kote w konn wè logo a monte a la. W ap wè l pa gen logo, wè. Wè. KineMaster sa pa gen logo sou li. M ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou kapab al telechaje KineMaster sa paske l trè bon, trè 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 bon. Gen anpil moun ki toujou gen difikilte pou retire logo a. Sa li menm, li fèt san logo KineMaster a. M ap mete lyen an pou nou nan deskripsyon videyo a pou n al telechaje KineMaster a. Se videyo sa nou te pote pou ou jodi a. Mèsi dèske w gad videyo a jiska lafen. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo. Mande w kapab abòne epi peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo ou kapab jwenn li.